Piti sa ke nou ap gade sou ekran nou an la, li rele Ti Blendy. Li se youn nan chèf gang k ap dirije yon zòn nan komin an Gresye. Li rive nan NS2 ki se segond nan lise Daniel Fignolé, li genyen sèlman 17 lane. Jan nou wè l piti la, li pa play ditou. Daprè sa ke li fè konnen li rantre nan gang depi lè li genyen 14 lane. E li fè konnen se pa li k ta vle rantre ladann, men se kondisyon lavi an, se move lavi ki pouse l rantre ladann. E li menm ale pi lwen li fè konnen li pa ankouraje okenn ti jèn menm jan ansanm avè l pran chimen sa l pran an, paske l gentan santi li se yon echèk nan lavi l. Li gentan santi li echwe ansanm avèk lavi l, paske direksyon sa l pran an, li pa t sipoze pran l. Jan l te alèz, li te lib lontan, li pa lib konsa ankò. Lè l te lakay paran l, fason l te konn aji, li pa kapab fè yo ankò. E sa k pi terib nan dosye chèf gang Ti Blennde an, se paske kounye a, li pa yon senp bandi, grad li monte. Li se yon chèf zòn. Moun ki pi gran pase l ap koube devan l. E nan moman m ap pale la, tout ti bandi nou wè yo, tout ap goumen pou yon sèl pòs, chèf. E pou yo rive chèf yon zòn, yo fè anpil, yo vide anpil moun atè. Yo touye anpil moun. Yo kidnape anpil moun. E 10 000 fwa, pito se yon gwo chèf gang ki pran w olye se timoun sa yo ki pran w. Paske timoun sa yo pa gen kapasite pou yo reflechi. Kote yo pran nan fizi yo la? Se ti kanibal yo ye. Yo pa nan panse yo menm. Kote yo pran nan yo tou fizi yo, yo lage yo atè. Yo pi kriyèl. Lè w ap gade yon jèn timoun konsa, yon bèl ti blak konsa, bèl cheve, ou wè l sanble yon moun ki t al lekòl, epi se konsa pou lavi l al gaspiye. Enben rete la talè konsa m pral fè nou gade ak de nawè nou epi ak tande ak de zòrèy nou piti sa ki ap eksplike kòman li fè rive vin chèf yon zòn nan komin Gresye. Bagay yo dwòl, bagay yo grav. Gen 2014 m nan gang. Mwen poze w yon kesyon. Kisa ki ka fè w, kisa ki ka fè w, kisa ki ka fè w kite manyen zam? Sa ki ta fè m? Kisa ki ka fè w kite manyen zam? Menm si Kenya yo ta vin sou sòl mwen, yo ta vin sou sòl mwen, m pap, yo te mande zam m pap bay zam, m ap mouri a zam mwen menm. Paske m te gentan jire jou m pè moun nan vi menm si mwen tire tèt mwen. Non, non, se pa yon kesyon de pè. Se pa yon kesyon de pè. Kisa pou, kisa, ok, kòm ou di e peyi a mete w nan sitiyasyon w ye a, kisa peyi an ta sipoze ofri w demen maten pou ta di ok, mwen menm m pa nan fè, m pa nan fè sa ankò. Ey, silans. Depi peyi a gen Ya la puissance. Kesyon sa m tap tann depi talè a man. E nou pat banm chans pou m pale. Ah, I'm sorry brother, I'm sorry man. So yes, kisa demen si Dye ve, peyi an te kapab ofri w ki ta fè an sòt ke ou menm, Ti Bòbèy, Ti Blennde, ou deside di konsa ke ou pa Ti Blennde ankò, ou pran vrè non manman w a papa w te ba ou an, ou mete w nan dwati, ou di w pap kenbe zam ankò. Ebyen, men sa pou yo ta fè sa, si leta peyi yo ta pwòpte peyi a, peyi a pou stab. Men èske w pa panse ke, èske w pa panse ke moun kòmsi pa egzanp ki nan kenbe zam ilegal anndan peyi an fè an sòt ke leta peyi an pa kapab vrèman mete l sou pye? Li kapab e li k mèt nou. Li kapab. Lè w di se li k mèt nou an, sa vle di gen moun nan leta k peye nou? Non, yo pa chwazi, gen leta k ka peye tout lòt gang yo, men nou ka chwazi pa pran nan men leta.